Brèf, pou kesyon m di m ap fè jalouzi pou Kelly nan telefòn li, ni pou gason ni pou fi, Kelly w ap oblije reziye w paske m te pale w. E menm screenshot yo ou konnen ke Ou konnen ke konvèzasyon a nèg lan si je moun wè sa m wè yo, li pap bon pou ou. Tout sa moun te konn ap di yo pral pwouve ke se verite. Imajine w pou yon nèg fin peye vide, fè videyo pou ou, apre sa li voye 1000 dola ameriken pou ou, fin shopping, epi li mande w l ap desann Punta Cana pou vin jwenn li. Ou di l wi. Li mande w, non, kite m pale. Kite m pale. Kite m pale. M te di Kelly non, piga l pibliye videyo a. E li bay Francky, imajine w se kay Francky. E masisi ou fè. Ou bay Francky mete l nan stati l. Wè. Men ni, m toutouni. Sèt, m te gon ex ki te pibliye videyo m, se pa mwen ki te chwazi pou m te mete vann bòbòt mwen sou entènèt. Gade kisa w fè. Antanke yon moun ki te konn ap di, w ap pwoteje imaj mwen. Ou toujou te konn ap di w ap pwoteje imaj mwen. Ou fè m konnen w ap pibliye videyo a. Lè m di w si w dwe pibliye videyo a, m ap pibliye screenshot ou menm ansanm avèk nèg w ap manje lajan m nan. Ou di m, ou voye yon kout, ou te kanpe deyò baryè a, ou voye yon kout kouto sou mwen. Si se pa baryè a ki kraze kouto a, m plis kwè ke w ta fann figi m. Pou screenshot ou yo, ou konnen ke m gen yo. E ou konnen m pa janm, lè m gen prèv mwen m toujou bay kenbe yo mwen. Paske m konnen w ap delete yo nan telefòn mwen. Lè Kelly wè bagay la dejenere pou mwen, li di ok cheri ou gen rezon, ban m eksplike w. M pa masisi. Men nèg lan jis lòt bò, l ap voye kòb ban mwen m ap pran l. E m di li envite w Punta Cana pou w dòmi ou dakò? Kite pa kite m. Li envite w Punta Cana pou w dòmi ou dakò. Li di w èske madanm ou ap aksepte ou di wi. Aprè ke li di m mwen menm lè nèg la te vin chèche l li ta pral avè m aprè nèg la pa tap ka di l anyen. Nèg lan lwe machin pou semèn pil machin djip lè m poze Kelly kesyon ki enterè nèg sa gen nan ou pou l ap fè tout sa se manadjè w? Li di m non, se pandan m te nan pwoblèm avè l lan. On bèl mesye wi. Mesye a gen dwa pa vin nan vil ou paske l se yon masisi nan klozèt. Se sa k fè l gen dwa pa vin nan vil ou. Men fich transfè yo. Fich transfè yo, si l ap, si l ap montre yo, si l ta vle vin fè sa. Li t ap mal pou ou wi. E se si Kelly. M pa t vle rive nan nivo sa avè w. Gade dènyèman m nan yon diskisyon avè w fè live, ou denigre m, ou te wè m te reponn, m te kite stad sa. M pa t reponn e m sur si m te twonpe w, ou t ap avili m nan live la. Ou pa t ap gen rezèv. Menm si w te padone m, ou t ap avili m si m te twonpe w, sensèman. Paske w pa t kite anyen prive. Kòm ou di w pral nan peyi w pou mwen, kòm chak lè m kite avè w m pran desizyon m pou de vrè, se rete m rete m tounen avè w. Kòm ou di w pral nan peyi w, sèt fwa si majou lan resi p ap atenn mwen. Li resi p ap rive sou mwen. Ou te konnen m te enpòtan nan lavi w. Gen de bagay m pa bezwen vin di. Tande, Widiana se kòl lap sal. Widiana pa vle bay zen an jan poul bay li an. Lap pase sou kote yo, moun nan pa vin fè moun pou Kelly. Yo konn di Widiana m konn fè moun pou gason ap mache di men ki gason k masisi. Epi tou sak pou di Widiana e pa manager Kelly m ye. Hein? M nan Sendomeng la m vin regle de twa bagay lè sa Widiana gentan sou fè stil, Widiana ap fè video, fè kaka, fon ekip pawòl, on ekip tole. Hein? Sak te gentan gen la? Jan w ka met Kelly nan yon ka la e konsa tou manager l ka mete l nan yon ka e sak gen la? Yo pa di w e manager Kelly m ye? Ou pat konn sa? A vin di w wè mesaj yo voye kòb sak te kòb? Oh oh bon m manager Kelly m bay Kelly ti kòb sa. Gen vakabon m pa anyen pou yo. M pa ni manager m pa anyan. Vakabon jis ban mobil m voye kòb pou li. Widiana fon chita ou kouri twòp. Wap bouke wi sèm. Ou kouri twòp. Uhmm. Sa w fè a la sa l ye? Li pap fè Kelly ni cho ni frèt baby. Hello Santo Domingo.